The bread is so good. I will let you taste. Ah, lekòl lage, nou tonbe nan fè pen nèt ale. Lè m di w sa, e pen an sòti, li vrèman gou. Nou kòmanse pen an avèk 3 kòp farin, epi nou mete yon kòp dlo ladan li, nou mete 2 ti kiyè lwil, yon ti kiyè sèl, epi 2 ti kiyè sik pou nou ba l yon ti gou dous avèk ase sèl san ke li pa ni dous ni sale. Jan w wè n ap fè la, nou brase farin nan jiskaske nou make sure tout bagay mikse. Oh, m bliye di nou tou, nou mete yon kiyè avèk yon quarter kiyè yeast. M pa konn kijan rele yeast Ayiti. M kwè yo konn di ledven, m pa konnen. Nou a vin korije m anba post la, ok? So, nou mete l ladan epi nou brase l. Mwen jwenn plizyè diferan fason entènèt la ap montre moun kòman w kapab fè pen. But m te jis chwazi pati m santi ki pi fasil la. So, lè nou fin brase tout farin nan ansanm, li byen mouye. Kounye a nou kouvri li avèk bagay plastik sa w ap gade a. Epi kounye a la, m pral mete li anndan oven nan avèk limyè oven nan on, poutèt pou l kapab ba l on ti chofe, pou farin nan kapab vin byen, byen, byen gonfle. Paske sa m remake nan afè fè pen an, si farin nan pa byen gonfle, monchè, pen an p ap sòti byen. So, pandan n ap ret tann farin sa gonfle an, nou te anvi bwè ji natirèl. So, mari m nan e li menm ki an chaj fè ji anndan isit lan. Ou konnen fò fè nèg la travay, ou konprann bagay yo. So, e li menm ki toujou fè bagay sa yo. So, kale tout sa k bezwen kale, lave tout fwi yo. Epi nou fèk achte juicer sa nan Prime Day. M te vrèman excited pou nou eseye l, paske nou gon ti piti k konn tèlman bat nou, li dekouraje nou nan afè fè ji. But sa, m pa kache di w, yeah, I'm impressed. So, nou mete tout bon bagay, nou mete, as you can see, kawòt ladan, nou mete pòm, nou mete, ki lòt bagay, bèt wouj, gen lòt kote ki rele l bètrav, so whatever ou rele li, bagay ki wouj nou konn mete nan salad woz lan, ok? Nou mete ginger, te genyen lòt bagay, li mete kale, I'm trying to remember the whole list. Nou pa t mete pineapple, nou mete sitwon, sitwon tou vèt, tou an kè avèk tout po a, nou mete ladan ni, epi, yeah, ou wè gwosè kòp mwen? Depi se ji natirèl ki fèt, m s on moun m pa konn kijan pou m sip sip. Se just gòt, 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 epi fini avè l. So, tan pou nwit lan te rive, m te gentan fini avèk kòp sa. M bay misye fè on ti goute, epi m pran kòp mwen back, paske sa se pa m nan, epi sa k rete nan gwo glas lan se pou li. Paske l pral met jenjanm, m pa vle jenjanm, so m retire pa m nan davans. So, kounye a, tan pou ji an fin fèt, guess what? Pen an, farin nan gentan gonfle, kounye a se vide l sou counter an nan farin pou n fè on ti brase li, epi vire l lanvè landwat, ou kapab wè farin nan vin vrèman elastik anpil anpil. Epi apre sa, ou panse w fini? Nope, ou poko fini. Bagay fè pen sa kapab pran nenpòt 2 zèdtan avan pou w resi al mete l nan oven pou li bake. So, kounye a la, se pran bagay ou pral fè pen an, mete l ladan l, epi w wè kòman l parèt on jan mastòk. I was like, oh, I'm not too impressed. I'm not too confident this one is coming out good tonight. So, oven nan te gentan preheat, m mete li ladan li pou l bake at 375 pou sèlman 35 minit. So, lè l fin bake pou 35 minit lan, mwen mete l deyò, m tcheke li, epi kounye a m retire kouvèti an, m retounen l back nan oven nan pou 10 minit a 350, pou l pran bon ti koulè, epi pou l pa brile. It's so hot still. I think it's safe. Pi bon filling ki genyen nan pen an, se lè w kapab manje l tou cho. Paske lè l cho an, po a on jan crispy, epi anndan li soft. Lè m di w sa, bon bagay. So, yeah, nou fin manje l depi nan nwit lan, you know, paske we couldn't help ourselves. Anyway, guys, pa bliye m ap ret tann nou 24 jiyè nan konferans lan k ap fèt nan Port Saint Lucie. Sonje konferans lan fèt 2 fwa nan kominote an. Si w te rate li, fwa sa w pa ka rate l. Vin konnen tout sa w bezwen konnen de afè ranje kredi, afè biznis, achte kay, tout detay nèt. Epi ap gen manje, sètifika, ou kapab menm resevwa kado, menm nan prim ki konn bay yo. Men nimewo telefòn nan nan flyer a, kontakte m pou tikè pa w la. Epi si w gon kay w ap vann oubyen w ap achte kay nan Florida, kèlkeswa kote w ap achte a, mwen menm avèk team mwen nou kapab ede w.